Men sa Jezi Kris di legliz la. Li di, Efèz, alelouya, m konnen w pèsevere, se vre. M konnen w travay, se vre. M konnen, lapè Bondye avè w. M konnen w soufri, se vre. M konnen w pa bay vag, ou pa abandone, ou reziste. Li di, men yon sèl bagay m gen avèk ou. Li di, ou pa renmen m jan w te renmen m nan. Abandone ton premye amou. Maten an konbyen moun, konbyen legliz Efèz ki la maten an? Konbyen moun ki pèdi premye lanmou an? Amèn, amèn. Tu as abandonné ton premier amour. Amèn, amèn. Petèt, jan w te konn lapriyè, lapè Bondye avè w. Amèn. Ou pèdi lanmou lapriyè. Ke Bondye beni legliz la. Jan w te konn jene, ou pèdi jene. Lanmou jene a. Jan w te konn li Bib, ou pèdi, amèn, lanmou li Bib la. Jan w te konn kontribye, ou pèdi lanmou kontribye a. Maten an, Jezi Kris voye yon mesaj espesyal avèk legliz la. Tu as abandonné.